Bonjour, bonsoir. Donk, jisteman, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Nan videyo jodi a, nou vin montre w kòman ke ou kapab itilize aplikasyon sa ki se Pixel Lab. Donk, sou telefòn ou nòmalman. Donk, se yon aplikasyon ki vrèman bon. Donk, sitou pou moun k ap pratike serigrafi. Donk, jisteman, ou kapab fè motif sou telefòn ou nòmalman avèk aplikasyon sa ki se Pixel Lab. Donk, w ap gade l la. Donk, se aplikasyon sa, men ni. Donk, aplikasyon sa. Donk, li se Pixel Lab. Donk, nòmalman, pou telechaje l, se trè fasil. Donk, ou prale nan Play Store. Ou prale nan Play Store. Ok, tout moun konnen Play Store. Ok, epi, ok, tout moun konnen Play Store. Donk, epi, w ap make la, se Pixel Lab. Ok, donk se Pixel Lab, epi w ap wè l monte konsa. Epi w ap telechaje. Donk deja ke mwen menm mwen deja telechaje l, donk li make ouvri. Donk pou ou menm, donk l ap make enstale. Anfèt, si toutfwa ke ou poko download li, jisteman l ap ekri enstale. Donk n ap ouvri aplikasyon an. Donk pou ke n kapab antre nan ladan, jisteman nan biwo aplikasyon an. Ok, nou antre nan entèfas aplikasyon an. Jisteman nan entèfas de travay aplikasyon Pixel Lab la. Donk, ann di ke ou ta vle chanje fon sa, donk ki parèt lan la. Donk, w ap gade ansanm avèk mwen. Ou prale nan imaj sa, men ni. Ok, donk sa, ok, ou wè byen. Ok, ou klike sou li, donk n ap gade nan, ann di ke ba detach lan, donk ki anba, donk anfèt sa ki gen ta, nou ta di ki gen 2 ti kare ladan l lan. Donk w ap klike sou li, lè w klike sou li, l ap fè parèt konsa, ok. L ap parèt konsa, epi ou prale nan, ok, men ou prale nan koulè. Ok, w ap wè, koulè. Ou prale nan koulè. Epi lè w klike sou koulè, li parèt konsa. Donk si toutfwa ke ou vle imaj sa yo, ou kapab klike sou li. Men si ou ta vle imaj senp, ou kapab klike sou koulè. Donk sa vle di, lè li sou degrade, donk w ap gade ke li ba ou des imaj oubyen des koulè ki kòmsi varye a plizyè koulè. Anfèt, si toutfwa nou ta klike sou youn nan koulè sa yo, n ap gade. Ok, li ba w koulè sa yo konsa. Ok, li ba w koulè sa yo konsa. Men, si toutfwa ke ou klike sèlman sou koulè, ok, konsa, sou koulè, ou retire l sou degrade, ou mete l sou koulè. Donk, ok, koulè yo senp, ok. Ann di se yon motif ke w ap fè. Donk, jisteman, ou mete l sou blanch. Ok. Donk, pou ke ou tape yon tèks, donk ou prale nan, ann di ba detach lan. Donk, w ap klike sou A. Ok, A. Nou wè ke li parèt an ble. Donk, ou klike sou li. Apre sa, ou klike sou tèks. Ok, vwala. Ou klike sou tèks. Lè w klike sou tèks, li fè parèt yon nouvo tèks anlè agoch ekran telefòn ou an. Donk, epi w ap klike sou edite. Ok, w ap klike sou edite. Lè w klike sou edite, w ap siprime sa ki se nouvo tèks lan, w ap siprime l. Donk, kote ke yo di pou mete nouvo tèks lan. Ok, ann di ke w ap ekri menp. Ok, w ap ekri menp. Ok, w ap ekri menp kòmsa. Ok, ann di ke ou ta vle kòmsi agrandi tèks lan. Donk, ou prale nan tay. Ok, nan tay, sa vle di W ap kòmsi sòti la, w ap klike sou, anfèt, dizon, w ap glise li vè la goch, ok, kòmsa. Epi w ap chache tay, w ap mete l sou tay. Donk, sin sa ki genyen, ann di 2 T a, ok, double T. Ok, w ap klike sou li. W ap klike sou li, epi w ap agrandi l. W ap agrandi l vè la, anfèt, w ap glise l vè la dwat, kòmsa. Ok. Ok. Donk, jisteman, se konsa. Ann di ke w ta vle, ann di ke w ta vle chanje stil tèks lan. Ok, ou prale nan polis, ok. Pou chache li, ou prale, anfèt, w ap kòmsi glise bar de tach la oubyen kòmsi outil de travay yo. Donk, w ap kòmsi glise dwèt ou vè la goch, epi pou ke w kapab ale nan font, nan font lan, ki anfèt ki se polis. Jisteman, kote ke w kapab chanje stil tèks. Ok, vwala, men ni. Ok, se sa. Ok, ou prale nan polis. Epi, ou klike sou li. Epi, ann di ke n ap ba li. Ok, n ap chache, n ap chache, ok. Ok, ann di n ap ba li sa. Ok, pou fè ok. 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 Anfèt, ann di ke kounye a, nou prale kòmsi santre l. Ok, pou santre l, ok. Lè ou sòti nan font lan oubyen kòmsi nan tay la, anfèt, nou te sòti nan polis lan. Ok, nou prale kounye a nan, anfèt, nou prale santre tèks la. Ok, pozisyon relativ. Ok, nou prale nan pozisyon relativ, kote ke ou wè plizyè flèch la. Donk, men ni, ok, men ni, se sa. Ok, flèch lan, kote ki gen plizyè flèch lan, youn monte, youn desann, youn fè vè la goch, epi youn fè vè la dwat. Ok, nou klike sou li. Ok, kounye a nou di ke n ap, anfèt, n ap santre tèks nou. Anfèt, pou li o milye, donk, anfèt, nan fèy lan. Ok, anfèt, nou klike kòmsi sou sa ki, anfèt, gen, sou dezyèm sa ki nan mitan, ok, ki gen yon flèch ki desann epi yon flèch ki monte. Nan, anfèt, epi li gen yon bar nan mitan yo. Ok, se sa. Ok. Si nou toutfwa nou vle tounen kote l te ye a, n ap klike sou sa ki anlè ankò sa. Ok. Ok. Ok, li va monte. Ok. Ok, si toutfwa nou ta vle tounen kote l te ye a, n ap monte anlè a, anlè nèt, epi n ap gade kote ti flèch ki, anfèt, m ta di ki gen koub lan anlè, gade anlè, anlè agoch, ok, w ap gade, ou klike sou li, ok. Lè sa nou tounen kote ke nou te ye. Ann di ke n ap remete l kote li te ye a, nan milye paj lan, oubyen nan milye kòmsi fèy lan. Ok, nou klike sou pozisyon relativ, epi nou klike sou sa, dezyèm sa ki nan mitan. Ok, kounye a, kisa n ap fè? Nou pral chanje koulè tèks lan. Ok, nou pral chanje koulè tèks lan, ok. W ap glise outil de travay yo, anfèt, nan vè, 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 ok. W ap glise l vè la goch, epi w prale nan koulè. Ok, ann di n ap ba li wouj. Ok, donk se konsa. Donk jisteman, nou kwè ke se te vrèman enpòtan pou ke nou te kapab montre w sa. Donk pa bliye ke paj lan, fèy lan, anfèt, li pa 8, li pa 8, anfèt, li pa 8 edmi, pa 11 kounye a la. Nou pral verifye ansanm pou nou wè kòman ke li ye. Ok, nou pral wè konbyen ke li ye. Pou wè konbyen ke li ye. Ok. Ok, ok. Pou wè konbyen ke li ye, nou prale nan outi ki, anfèt, nou desann anba nèt, ok. Outi nou wè ki an ble an, sa ki ta sanble de ti kare ki ta prèske youn sou lòt lan. Ok. Outi ki an ble an, m kwè ke ou wè byen. Kounye a nou pral nan taille d'image. Donk, anfèt, nou pral verifye ki dimansyon ke paj lan ye. Ok, sa w ap konstate ke ou wè lajè lan se 1280, epi otè lan ki 1280. Ok, 1280. Nou pral verifye pou ou, nou pral verifye pou ou, nou pral nan men pwojè pou ki nou kapab gade dimansyon ki nòmal la. Ok, donk sa se yon motif ke m t ap fè. Donk m pral verifye ki, nou pral verifye tay ke li ta sipoze a. An fèt, ok, 1280, epi lajè lan ki se 1280, epi otè lan ki se 960. Otè lan ki se 960, an fèt, ki se yon fèy papye 8,5 pa 11. Ok, n ap tounen. Ok, ok. Nou pa t anrejistre. Nou pa t anrejistre. Nou pa t anrejistre lòt lan. Ok, donk sa vle di li ta sanse disparèt, ok. Li ta sanse disparèt malerezman. Oh, sa pou nou te fè a se tounen pou nou te tounen, tounen pou nou te tounen la. Malerezman nou pa tounen. Men an fèt, men pa pwoblèm. Donk n ap montre w kòman ke, ok, nou prale nan men pwojè, lè w fin, bon, nou pral sèlman montre w kòman ke w kapab anrejistre, anrejistre. Ok, ann met sa, ann met sa, ann met sa, ok, n ap gade ankò. Trè rapidman, 960, otè lan sipoze. Ok, si nou te tounen la, nou t ap 960, ke li sipoze ye. Ok, nou pral montre w kòman ke w kapab anrejistre nòmalman. Ok, pou anrejistre, ok, n ap mete l nan dimansyon pou wè. N ap met sa 960. Epi l ap 960. Ok. N al vin 8,5. Fè yon fèy papye 8,5 pa 11. Pou anrejistre, ou prale anlè. W ap gade agoch. Agoch, w ap gade, ok, men ni, wè, sin sa. Ok, ou klike sou li. An fèt, ou kapab anrejistre pwojè la. Ok, anrejistre pwojè la. Donk, mwen ekri, pou mwen anrejistre, mwen ap ekri MEP. Ok, MEP. MEP. Ok, mwen fè ok. Donk, sa vle di Vous êtes déjà sur un chemin spirituel avancé, moins avancé ou plus avancé, Ok, donk, tant mieux. Se konsa, donk, li ap toujou ba ou, se fasil pou yo ba ou de piblisite. An fèt, lè ke w ap fè, w ap selekte, an fèt, dizon, w ap save pwojè a, ok? Pwojè a deja save, men kounye a ke nou pral save li sou galeri telefòn nan, ok? Donk, yo di ke ou kapab anrejistre l kalite a an JPEG e PNG. Donk, nou kite l an JPEG, epi n ap gade vè la goch. Ok, ou kapab pataje l, an fèt, ou kapab anrejistre l sou galeri. An fèt, se sou galeri ke n ap anrejistre l, jisteman, nou fè vè galeri. Ok, donk se deja anrejistre. Si toutfwa ke n ale nan galeri, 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 galeri. Ok, n al nan, ok. Ok, w ale nan Pixel Lab. Ok, se deja anrejistre. Ok. Mèsi, donk, si toutfwa ke w te renmen videyo a, pa bliye, an fèt, pou kite yon kòmantè pou nou, jisteman. E an plis, pa bliye abòne avèk chanèl la. Donk, pataje l, donk, pou plis moun kapab wè l. Donk, nou renmen w anpil, donk, se pou ou n ap travay. Donk, ou menm ki fè serigrafi, donk, nou gen le plezi pou nou travay pou ou, de fason pou ke ou kapab amelyore nan depans ke w ap fè e notamman nan sèvis ke w ap bay kliyan ou yo. Deja, mèsi.